Bonswa, kòman ou ye? Bonswa, mwen trè byen avèk Jezi, e bò kote pa w? Avèk Jezi, tout va byen. Aprè midi a, mwen vrèman kontan pou m gen w nan mikwo François Jules. Nou gen yon kesyon ke nou vle poze w nan mikwo François Jules. M pa konnen èske ou prè pou reponn kesyon an? Ok, pa gen pwoblèm, avèk Jezi, m panse ke m prè. Ou prè? Avan mwen poze w kesyon an, m ap salye tout zanmi ki pral gade emisyon sa a. M pa konnen ki kote, Repiblik Dominikèn, Etazini, an Frans, Kanada, nou salye w trè fò dans le nom précieux de Jésus. Alò, nou gen Miss Faenit ki pral reponn yon kesyon ansanm avèk nou, donk ki pral pote yon konsèy tou pou chak moun ki pral gade emisyon sa a. M pa konnen èske w vle salye yon moun oudimwens tou èske w vle di yon bagay avan nou kòmanse? Ok, mèsi. Kòm Ricardo deja di, mwen se Faenit Calix Léger. Mwen vle salye mari m ke mwen renmen anpil ki se Dionald Calix. Ok, mèsi Faenit paske ou nan mikwo François Jules et TV One. Alò, kesyon an, kòman ou konprann yon jèn ayisyen ki te kretyèn Ayiti, men li vini isit an Repiblik Dominikèn, li chite, li pa al legliz ankò. Kòman w konprann sitiyasyon sa a? Ok, an premyèman, m kapab reponn ou, se pa tout jèn yo. Se pa tout, m pa jeneralize l. Gen anpil jèn ki kite Ayiti, ki vin an Repiblik Dominikèn. An premyèman, m panse kòmsi gen jèn ki fè yo vin fè yon chanjman lakay yo, paske lè yo te Ayiti, yo te nan pye manman yo, nan pye papa yo, petèt gen nesesite yo te kapab genyen, petèt gen paran yo ki te la ki te soutni yo. Yo te pèsevere avèk kretyènte a. Men osito ke yo vin kite Ayiti, yo vin an Repiblik Dominikèn, yo vin poukont yo, yo pa gen yon moun ki pou ankadre yo. Men se pa tout jèn fi ki te kretyèn ann Ayiti ki kite Ayiti, ki vin an Repiblik Dominikèn, ki chite. Genyen ki goumen jiska no jou, genyen ki toujou rete kretyèn, tankou pa egzanp, mwen menm mwen te sot Ayiti depi kretyèn, e mwen te kretyèn depi Ayiti, epi m vin viv an Repiblik Dominikèn jiska prezan, jiskisi Letènèl nous a secouru. Men tout moun pa gen menm posiblite a, gen moun osito ke yo vini, yo ap fèmen kay, swa ke yo te kay yon fanmi, fanmi an pa ka sipòte yo, imilyasyon ke yo pran, avan ke yo vin sede bay lavi, yo gen dwa goumen anpil pou yo wè si yo te kapab kenbe. Men malerezman, peyi a pa ofri yo anyen e lakay pa bon. Petèt yo gen dwa wè se akonpanye a yon moun ki pou ta fè yo kòmsi pou ede yo, men nan akonpanye moun nan, ou konnen osito ke ou pa marye, li fasil kòmsi pou vin lage kò nan tout bagay pou vin chite. Men genyen ki fè l, se pa volontèman, paske se genyen ki fè l anndan yo toujou ap manje yo, paske yo toujou sonje ki kote yo te sòti. Yo toujou sonje rasin yo. Men sikonstans lavi pèmèt ke yo chite. Men se pa paske yo te e sa yo te vle, se sikonstans lavi ki pèmèt yo fè l. Sa vle di pou yon moun kenbe, fòk ou gen anpil sipò, fòk ou gen anpil lafwa, epi fòk ou priye anpil, ou menm poukont ou p ap ka fè l, se ak lapriyè sèlman ke yon jèn fi an Repiblik Dominikèn pou kenbe lafwa, pou rete kretyèn san ke w pa nan pye manman w, pa nan pye papa w. Li trè difisil, mwen pa di l enposib, men se sèlman Bondye ki kapab kenbe yon jèn fi pou l rete fidèl jiska lafen. Alò, mèsi Miss Faenit. Mwen vle poze w yon lòt kesyon, men kòman ou konprann yon jèn fi ki ap viv an Repiblik Dominikèn, donk ki di ke l pa nan travay, èske w panse li fasil pou l sèvi Bondye a konsa vre? Bon, se prèske menm sa ke m sot di w lan. Se nesesite yo ki koz li tonbe. Ok. Se nesesite yo ki koz li tonbe. Paske pou sèvi Bondye, pase grangou jodi, pase grangou demen, pase ou pa gen kote pou dòmi e ou jwenn òf, fòk lafwa w byen fikse. Sèlman Bondye ki kapab kenbe w, ki kapab pase nan moman sa ansanm avè w. Li pa osi fasil pou yon jèn fi kite lakay li pou vin viv an Repiblik Dominikèn si ke w p ap travay. Ok, mwen vle poze yon lòt kesyon. Osea m vle di w pou bay jèn yo yon konsèy. Si w ta gen yon konsèy ou t ap bay avèk tout jèn gason ki te kretyen, avèk tout jèn fi ki te kretyèn Ayiti, men ki moute an Repiblik Dominikèn, yo kite wout Bondye a, men si w t ap bay yon konsèy, ki konsèy li t ap ye? Ok, konsèy mwen te kapab bay. David di konsa, tout moun ki tonbe, sonje pa ret atè a, sonje pou leve. Ou kapab tonbe. Mwen menm tou m te tonbe. Ou menm tou w te tonbe. Chak moun ki te tonbe, sonje kote w te sòti. Ou ka tonbe jodi a, sonje kote w te sòti. Retounen pran plas ou. Ou kapab fè vi w san Bondye, men mouri san Bondye, se yon tan pèdi. Ou pa ka mouri san Bondye. M ta swete tout jèn fi ki te legliz, ki te kretyèn ann Ayiti oubyen ki te kretyen, ki vin abandone, m ta konseye yo ke retounen repran plas yo. Paske ou ka fè, ou ka viv. san Bondye. Men mouri san Bondye, m pa konn konseye yon moun ke mouri san Bondye. Ke tout moun ke retounen, ke moun kapab pran plas. Sa ka rive w tonbe, men sonje pou leve. La, Bondye rekonèt sa, Labib rekonèt ke w ka tonbe, men sonje pou leve. Byen, mezanmi, Madam Fainit, oubyen Miss Fainit, li mande pou tout jèn ki ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa konn Bondye, pou ke nou non sèlman pa konn Bondye, jèn ki te legliz deja ki chite yo, donk li mande pou ke nou kapab reprann plas nou, retounen nan sous la, paske se Bondye ki bay lavi, se Bondye ki kapab ede nou, menm jan pawòl la di nan Som 27 vèsè 10, Menm si tout moun ta ale kite w, men Bondye p ap janm kite w. Donk. E l ap soutni w avèk fwèt ponyèt li ki p ap janm pèdi batay. Mèsi, l ap soutni w. Alò, m pa konnen, Miss Fainit, si w gen yon dènye mo ou ta vle di ansanm avèk chak moun ki pral gade videyo sa e ki pral tande l. M pa konnen si w gen yon dènye pawòl ou t ap di. Dènye pawòl mwen ta kapab di, se pou tout jèn fi, tout jèn gason ki kite lakay yo pou yon rezon ou pou yon lòt, oubyen sikonstans peyi yo, ki vin ap pase mizè an Repiblik Dominikèn, sèl sa m kapab di yo, kouraj, sa p ap rete konsa, paske gen yon lè fò Bondye pale, sa pa ka rete konsa, fòk sa chanje. Ke Bondye beni nou. Mèsi Miss Fainit, nou kontan ou te avèk nou nan mikwo François Jude Zemiwa.